Mesye wè m rale tout sòlda m yo moute. M rale tout sòlda m yo moute nan baz yo. E m konnen nou pral nan fè chouwòf. E pa batay nou ka batay. E nou konnen nou pa ka batay. Se sa k fè mwen menm, lè yon nèg ap pale, batay pa fèt nan bouch. Batay la plis fèt sou le tèren. Lè w konnen w ka batay ou move, se chwazi yon tèren net pou kanpe pou batay. Sa k pi fò a pase. E konsa batay fèt. M konnen nou pral fè anpil chowòf. Men chowòf yo p ap itil anyen. E si toutfwa nou pa poze, nou pa poze nou mesye, nou pa kite moun alèz nan wout lan, nou kontinye ap fè jan deriv nou konn ap fè yo, Pon Sonde ap repran menm kout bwa. Si nou pa poze. Ay m panse Pon Sonde gen granmoun ladann. Mwen menm kòmsi yo rele m, anpil moun ap plenyen ban mwen. Moun aletranje kou Ayiti ap plenyen ban mwen. M chwazi rale sòlda nou m fè yo repliye. Men m konnen nou menm yo mèt ta pale avè nou, nou p ap tande. E sitou pou ti mepri kochon mawon Jan Deni an. Yo mèt ta pale avè l li p ap tande. Non, paske nou toujou di yo tounen men se kou gon bagay k fè yo kou ankò. Ou genlè pa konprann sa m di w la menm. Ok, ban m ba w yon egzanp. Ban m ba w yon egzanp. Tankou lè yo di sa, ok, tout moun tounen lakay yo. Pandan nou menm nou lakay nou, nou poze. Nèg Pon Sonde al met a nèg Jan Deni, yo antre anndan lavil. Yo vin goumen avè nou. Enben, lè yo vin fè l konsa nou menm, nou gen moun anndan la. Lè l viktim tou nou menm, nou pa pale non nou menm. Lè l viktim pa egzanp nenpòt moun ki ta mouri. Li mèt se yon moun Jaden k mouri. Ou wè medya gentan pran li, yo di o anpil ladan yo tonbe la. Enben nou menm tou, lè l konsa tou pa konnen nou menm tou sa k ap nan may nou tou. Se soti tou, ba yon zòn repons tou. Non, lè w bay zòn nan repons lan, se malere k mouri mesye. Se nèg ki chèf koalisyon li pou nou pran. Nèg ki chèf koalisyon pou nou pran. Ok. Epi nèg yo pa janm vin touye Luckson lè yo di y ap antre, y ap antre bò nan ligne Savyen, yo pa janm tiye Luckson. Se ti malere ki nan jaden y ap bat pou yo tiye. Non, lè m di sa, nèg koalisyon di ap bay pèp sèvis. Nou menm, nou menm nèg yo di se gang nou ye, men pèp, nèg koalisyon sèvis l ap bay. Nèg la se gang li ye tou. Se li pou nou mete atè. Kou nou mete atè, lè sa pèp la ap di pa gen koalisyon ankò, se yon sèl la nou ye. Ou konprann sa m vle di w la? Ou pa wè jan n ap tiye yo frè m? Se nèg koalisyon, nèg ki chèf la, e misye pou nou pran. A se li k ap pwovoke nou. Nèg ki chèf, nèg ki chèf, e ban m di w, ban m di w, tande frè m, tande. W ap tande m? Wè èske w ap tande m? Yeah. M ap tande w. Ann pran le ka, tankou tout sa k ap pase la yo. Èske w janm tande yon moun pale de Jeneral Luckson nan moman la? Non, konprann sa m di w la byen. Jeneral Luckson. Tande, tande m, tande. Se gang li ye. Tande sa m ap di w la. Tande sa m ap di w la. Tande sa m ap di w la. Pa gen moun ki pale de Jeneral Luckson. De kiyès yo pale? E de mwen yo, e de mwen yo pale. Ou tande men? E de, yo, m kopye men. M kopye. Wi. Kaw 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 mwen la mò wi ou konnen radyo m nan te tonbe nan dlo m nan te l mwen. Ah enben ok enben ok chèf m kopye tèt frèt wi ou bon wi. Malè. Enben ok wa lòd ou wa lòd ou. Yeah ou tande frèm. Sa bay sa ye. Èske w panse. Bay sa pale a sa l ye. Èske w panse moun. Talè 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 talè. Ban m yon mosyon silvouplè. Bay sa pale a sa l ye. Èske w panse moun Pon Sonde yo la a tout pou di ou pa Pon Sonde ou Savyen èske w panse moun yo ap ka al lòt bò alèz? Frè, ban m esplike w. Bon, frè, blogè peyi a. Blogè peyi a. M pral di w yon bagay la, m pral di w yon bagay la ou p ap kwè m. Yo, m ap tande w. Èske w panse, èske w konnen menn, tout pandan nou antre Pon Sonde a la menn, gen moun ki jwe kwen pa anndan, yo pase nan lin kote nou ye a pou y al pran bagay lakay yo. Èske w konn sa? M ap tande w. Èske w konn sa? Amen. Non, moun nan gen moun nan ki gen pyès enpòtan l. L ap toujou jwe kwen pou l al dèyè pyès enpòtan l. Non monchè, lè m di w jwe, e pa lè m di w jwe kwen an, sa vle di moun nan ekri m. Moun nan ekri m, li di m li ret tèl kote, tèl kote. Moun nan ap toujou jwe kwen pou l al dèyè pyès enpòtan l. Tankou moun nan gen dwa gen paspò l ak de nesans li. Fò l al dèyè yo. Men tankou ale nan zòn nan pou stab la, li p ap fasil. Wi. Moun yo ka tounen monchè. Depi nou gentan tounen, depi nou gentan tounen an, tounen n tounen frè m. Tounen n tounen wi. Bon koze wi. On lòt bagay ankò frè m. M ap di w sa jodi a menn. M ap di w sa jodi a menn. Wè m te di, wè m te di se 4 gwoup ki t ap goumen? Ou tande frè m? Yeah. M te di se 4 gwoup ki t ap goumen. Si nou t ap, si nou t ap boure yon lòt gwoup ankò, nou t ap boure gwoup medya yo menn. Medya, pa okipe medya zo. M di nou sa. Frè, m ap gade. Medya e pale l ap pale mesye. M ap gade medya yo menn kòmsi k ap fè, k ap fè divèsyon menn pou yo met pèp la alèz. A di pliske yo gentan konn se kenkenn moun yo bezwen tchwe, bezwen tchwe pou yo alèz, yo di wi kenkenn mouri, kenkenn pran bal, lapolis sèke, lapolis sezi, ke pran kenkenn tou vivan. Ki kenkenn? Bon m gen enpresyon menm ke m ta pran bal, m ta mouri, m ta mouri m kouche, m kouche atè a tou long. Pa gen polisye k ap desann yon blende vin pran m atè a non. Tèlman yo pè m wi. Zo, Zo, banm nou bagay. Media pa ka fè nou kouri mesye. Media e pale lap pale mesye. E sa nou pa konprann nan. Epi wap gade, map gade, map gade m wè lòt la, lòt la ti bay, ti bay referans enfo a. Ti bay referans enfo a m tande, m tande oh kaw kaw banm yon ti video non. Banm yon ti video poukisa? Poukisa? Zo, mwen, kòm mwen, kòm mwen, banm di nou bagay mesye. Sa nou ye a nou sal nèt mesye. Bagay nèg ap pwovoke nou an pou nèg tchwe. Mwen men se malere twouve ti mesye. Pa egzanp, tankou ou panse yon moun pran son de bay tounen pran son de ankò? Jamè monchè, si yon moun tounen pran son de ankò, moun sa pa respekte vi l. E kanmenm tou menn. Poukisa? Se nou ki Non bay sa, nan men mesye. blogè yo, blogè yo konte nan kraze peyi a. Paske wè, m o nivo de Senmak la. Baz. Gen bann rimè k ap kouri, moun yo ap di konsa nèg Jeff di y ap antre samdi, y ap antre dimanch, moun ap fè tèt cho gen bann moun la k ap pral andeyò ap fè grimas. Zo, Sa w konnen yo bezwen fè? Kay moun yo bezwen kase. Zo, banm di w yon bagay, banm di w yon bagay ankò menn. Mesye, mwen map tou, map tou e nou, e nou geto a mesye. Tout nèg ki gen zam Ayiti e nèg, nèg geto a. Pase m di w nèg sa, nèg ki ame zo, zam ki nan men w lan, yon nèg ap tire avè w, pa gen pwoblèm ou tchwe nèg la tou. Oubyen nèg la ap tchwe w e konsa l ye. Men, lè nou, gen, e pa tankou map pale de ou non, mwen gen nèg lè yo rive nan yon zòn, nèg la bezwen konn ki kay kay la ye, se dife. Non monchè. Mwen, mwen, mwen sa m bezwen fè, nèg koalisyon ap pwovoke nou mesye, met veye nèg yo oubyen nèg yo met veye nou, epi lè sa lè nou kwaze, pèp la wè se, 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 se e de, e de, e de gwoup gang k ap goumen. Lè sa, pèp la rale yon souf menn. Men toutan, Eben, bon nou pèp, parèt nan bon yon pèp zòn. la ko, bon pèp la kore youn ladan yo menn. Sa w di la menn? Pèp la Non kore youn monchè, ladan pèp yo la, menn. Pèp. M pral di w yon bagay ki klè zo. Admèt se gang yo rele nou. Konn sa m di w la? Lò, pa egzanp, ou, ou E pa gang yo nèg rele yo nou rele non menn. E pa gang, e pa, ban m di w, e pa gang yo rele nou, nou menm nou asepte non an. E nèg koalisyon Enben, poko ok, vle ok, pran ok. non an menn. Ok, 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 ban m di w bagay, ok. Pou pèp la, pa egzanp, tankou mwen menm la, pa egzanp, si m rive lòt bò a, menm si, menm si w ap pale de nou menm, mwen m konnen nou klè, men kanmenm, pèp la ap toujou di se, se gang nou ye. Nèg koalisyon malgre se gang yo ye tou, men pèp la etire yo kòmsi se moun parèy yo ye, epi e pa vre. Men nou menm ki pa egare. Nou nou deja konn kisa nèg yo ye. Lè nou rive nan yon zòn, di mesye, m pap tchwe pèp la, pèp la gen dwa pale nan bouch li, nou pap tchwe l, monchè, nèg ki gen zam menm jan avè nou, nèg koalisyon yo, e nèg sa yo nou bezwen. Ou konprann sa m vle di la? Paske, ou menm, ou menm ou te ou te nan koalisyon an. Ou konn tout nèg ki nan koalisyon an. Si w tchwe yon nèg nan zòn nan, pa egzanp, ou pa jwenn zam nan men l, li pa t nan koalisyon an, konn se abi w fè. Ou konprann sa m vle di w la? Paske, ou te nan koalisyon an. Sa frè, wè, wè, ban m esplike w mwen, wè, ban m esplike w kòman m ye menn. M ap di w sa jodi a menn. Ou wè kòman m ye? Ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm nan koalisyon? Mwen m te nan koalisyon frè m. M te nan koalisyon, mwen menm m pa t di moun rayi m, m pa t di moun renmen m. Ou tande frè m? Mwen menm, m se yon nèg baz. M se yon nèg baz. M t ap goumen a kè menn. M t ap goumen a kè. E m t ap goumen tou m pa t menm konn poukisa m t ap goumen. Sèlman m te vle pou tout moun alèz lakay yo. Men ofinal lè m gade koalisyon e pa sa l te ye vre frè. Koalisyon an lè l wè w sou goumen tout bon, pou goumen kisa l fè? Li dèyè tcho menn. Ou tande? Li dèyè tcho pase w ap vin kraze biznis la. An ben. An ben, e pa bagay l ap pale kounya. Genyen plizyè vwayaj 2 elikoptè fè soti Pòtoprens ki vini avèk, nou ta ka di de ranfò nan Latibonit lan. Genyen mesye Kenyan yo ki ranfòse, genyen lapolis, plizyè inite nan lapolis lan ki ranfòse. Byen ke gen lòt inite, nou ta ka di swa sòlda lame Dayiti ke anpil moun te swete gen prezans yo nan Latibonit lan. Nou pa konnen si yo deja la oubyen si y ap vini. Men, tou sa se de, m ta ka di, se de bagay ki ka pèmèt ke on vil tankou lavil de Senmak, m pa kwè ke otorite ki la yo, ke l te nan nivo lapolis, ke l te nan nivo, m ta ka di, lameri, delegasyon, pou nèg yo ta kite vil la osi lib, epi pou on nèg ki fè pase on voice, epi pou voice sa ta on reyalite, epi pou ta wè ke tout vil la rete, li disparèt jan anpil moun swete ke l disparèt la. Donk mwen, mwen panse ke fòk kanmenm mesye jèn gason sitou ki fè pati gwoup WhatsApp yo, mesye fò nou reflechi, fò nou poze tèt nou kesyon, fò nou patisipe nan kyetid popilasyon an. Paske lè n ap fè sa, nou enkyete moun yo, nou panike moun yo. Se vre, n ap fè l paske gen nèg ki bezwen mete voice la pou yo ka di, pou yo ka di sou gwoup WhatsApp la se li ki te voye voice la, se li ki te pataje l. Gon batay k ap fèt konsa. Gen de lè voice la konn pataje nenpòt 10, 15, 20 fwa sou gwoup la, paske on lòt moun gen dwa fin pataje l epi on lòt nèg pran l, li repataje l ankò. Donk, s on konkou k ap fèt pou ke chak nèg kapab di bon se yo ki te mete voice sa a, eben yo menm yo te pataje l tou. Donk, kòmkwa nèg la ap jwenn on bagay ladan l. Mwen panse ke pou mwen, se de la mechanste, paske nèg la ap batay kont pwòp tèt li, epi li pa rann li kont ke se tèt li l ap fè mal lè l ap mete bagay. Paske menm nèg k ap pataje voice sa, k ap panike moun yo, li gon moun, li gon moun ki se fanmi l ki pral tande voice la, ki petèt te kab pa ka dòmi nan kabann yo, oubyen ki kapab petèt sot nan lari, epi l ap mache, nenpòt ki ti bri k fè dèyè l, li anvi kouri. Donk moun nan ap viv avèk yon kè kase pèmanan, kote li pa santi ke, enben, li nan yon peyi ki ofri l ankenn posiblite pou l viv an tout kyetid. Donk mwen m panse ke m te vle fè yon ti gade, founi je gade aspè sa. Dezyèm bagay ke nou ap gade, se ke jodi a pa genyen danje ki te plane sou tèt Ponsonde a, m ta ka di li pou le moman ekate. Poukisa? Paske atravè rezistans ke mesye otodefans yo fè pa rapò a de fas ak teworis Gran Grif Savyen yo, ki te vini pou te vin okipe Ponsonde, avèk objektif pou yo te vin enstale pòs peyaj yo nan Kafou Ponsonde, enben, gras avèk vijilans, detèminasyon e fòs de frap mesye otodefans yo, ki natirèlman, m ta ka di pa entèmitans, te jwenn sipò lapolis, enben nèg yo rive dekouraje mesye teworis yo, ki finalman twouve ke bagay la twò rèd pou yo, epi volontèman, m ta ka di, yo fòse tèt yo fè bak, ale kote yo te sòti nan, yo te gen baz yo nan Lyankou. Kounye a, èske otorite nou yo ap kite nèg yo rete chita la nan Lyankou paske Lyankou pa baz yo, Lyankou pa fyèf yo, Lyankou pa lakay yo, lakay nèg yo se Savyen, se la ki baz yo, se la yo, se la yo, yo gen, yo gen vrè baz yo. Donk chak fwa otorite yo kite mesye yo deplase y al yon lòt kote, y al tabli tantakil yo, enben li vrèman s on souflèt li ye pou otorite yo ki natirèlman pa ta dwe kanpe ap gade bagay sa a k ap fèt konsa. Men fò m di ke nan nivo Ponsonde, mesye yo veritableman fè on masak. Sa se on krim. Mwen m ap mande m kisa nèg sa yo jwenn nan touye moun. Mesye dam, mwen menm k ap pale avè nou an la, mwen san pran sa kòm temwen. E pa sèlman aletranje non, men m ap pale de Ayiti. Gen de bèt on moun konn genyen. Moun nan konn gen on kabrit. Moun nan tèlman abitye a kabrit la, chak aprè midi pou l al chèche zèb pou li, depi kabrit la wè l, se kouri l ap kouri dèyè l, vin anba pye l pou l kapab ba l manje. Moun nan tèlman vin abitye avèk bèt la, enben bèt sa a, li pa santi ke l ka ni vann ni, vwa pou l ta pran kouto pou l koupe kou l, pou l ta pral manje l. Li tèlman abitye avè l. Sa vle di si pou bèt la moun nan gen sansiblite, li p ap fè sa, vwa pou moun. Pou nèg yo pa gen pwoblèm pou nèg yo touye moun. Gon pakèt moun mesye otodefans yo al dekouvri nan, m ta ka di nan netwayaj k ap fèt, nan repouse yo repouse mesye yo, nan tèritwa ke yo rekipere nan men mesye yo avan menm ke mesye yo te santi ke bagay la twò rèd pou yo, yo abandone a. Enben, mesye yo jwenn yon pakèt moun, moun yo gentan tonbe an pitrefraksyon, moun yo gentan dekonpoze. Gen de moun nèg yo touye, yo mete dife sou yo. Èske yo gen nèg pa yo ki mouri yo met dife sou li tou? Nou pa ka reponn kesyon sa paske nou pa t konnen vrèman ki kantite yo te ye, nou pa t idantifye yo. Nou pa ka di ki, nou pa konn ki kantite k tounen pou n ta di wi gen k mouri. Men se si ke pami moun ki mouri yo, li posib kapab genyen menm patizan pa yo, menm sòlda pa yo ki mouri, ke yo p ap kite moun jwenn yo, yo p ap kite moun rekipere yo. Donk yo kapab mete dife sou yo menm jan yo kapab mete dife tou sou de manm nan popilasyon an. Donk, kounye a la, apati de rekiperasyon tèritwa sa a ke mesye otodefans yo fè la, gen de moun ki pral gen posiblite pou yo retounen nan zòn nan, pou y al gade, pou y al verifye, èske yo te gen moun pa yo ke yo pa wè, èske gen de moun ki kanmenm rete kòm kadav ke yo kapab idantifye. Donk travay sa pral gen pou l fèt. Mwen ap mande m mwen menm a ki kè Luckson ap fè sa. Mesye, on nèg ki fèt se moun ou ye menm jan a tout moun. Pou gen kè menn pou ap touye 2 moun ki pa gen anyen pou yo pou yo pou yo pou yo wè avè w. Yo pa fè w anyen. M tande nèg yo ap di ke yo di m ke Kenkenn di ke sa k fè li vin boule kay sou Ponsonde, li vin touye moun Ponsonde yo, se li fè l, yo fè l, se pou kapab, m ta ka di, fòse moun yo pou yo kanpe, pou yo kanpe ti mesye otodefans, ti mesye rezistans Ponsonde yo, nèg Jenèv yo pou kanpe yo, pou fè nèg yo depoze lèzam, pou fè nèg yo bay moun repo. Bon, ann ta di ke se sa. Ou gen zam nan men w, pa gen pèsòn moun ki ka apwoche sou ou. Pa gen moun ki kapab di w pa fè sesi, pa fè sela. Kouman w ka konprann ke on nèg gen zam nan men l pou l reziste pa rapò ak ou menm k ap vin fè egzaksyon sou popilasyon an, epi w di pou moun nan zòn nan ki de bra pandye al di nèg la non pou l pou l pou l pou l depoze zam. Depoze zam, kiyès ki ba w dwa pou w mande nèg la depoze zam? E ou menm zam ki nan men w nan, kiyès ki ba w dwa pou kenbe l? E de ki dwa pou kenbe l epi pou mande lòt la pou l depoze pa l la? Donk si ou ta si ou ta pran konsyans epi w ta di bon w ap depoze pa w, enben lòt moun yo ap depoze pa yo tou, paske lè sa a pa t ap bezwen gen zam, tout moun t ap mache, nou t ap mache, tout moun t ap sikile epi tout moun t ap viv an tout kyetid. Men si w deside fè egzaksyon a zam ki nan men w, fò w toujou met nan tèt ou ke w ap jwenn yon lòt gwoup ki li menm ap opoze a sa w ap fè a, paske se lavi a k konsa menm, depi w ap fè mal, fò w jwenn yon lòt moun ki ap kanpe anfas ou pou anpeche w kontinye fè mal la. Donk mwen panse ke mesye yo pa gen vrèman, mesye yo pa gen kè, mesye yo pa gen ankenn enterè daprè mwen menm nan touye moun. Bon ki enterè, kisa yon nèg jwenn nan touye moun? Hein, nan pran zam pou ap tiye moun, pou ap mete moun nan, pou ap kite paran l pa ka jwenn li pou l antere l, pou l ap pouri yon kote, pou menm ou menm ki vin touye moun nan ou pa menm ka pran odè, ou pa ka pran sant odè k ap degaje lè moun nan kòmanse pouri a. Epi ou wè ou alèz, epi pou ap di sa, pou ap frape lestomak ou paske ou te vin nan tèl zòn, ou te ratibwaze, ou te tiye moun, epi w ap di moun yo ou tiye yo paske yo pa vle fè tèl bagay. San moun yo pa gen anyen avè w. Donk mwen m panse ke sa pa nòmal. Donk m panse nan jou k ap vini yo, nou pral gen yon lide vrèman sou kantite moun ki mouri nan Ponsonde, lè tout moun yo, lè mesye yo fin dekouvri anndan tout kay, lè moun ki petèt gen posiblite pou vin nan zòn nan kapab al gade anndan kay kote yo te kite fanmi yo, dèyè do kay yo, nan raje yo, konbyen moun ki mouri, e lè sa a yo kapab petèt fè yon resansman, men gen de moun tande k ap pale de 14, de 15 moun, sa se pawòl pa moun yo, paske pako gen ankenn bilan vrèman ki etabli pou ta di men ki kantite moun ki mouri nan masak, nan dezyèm masak mesye Gran Grif yo al fè nan Ponsonde, pou ki rezon pèsòn moun pako konnen jiskaprezan. Antouka, tou kont fè, genyen de, gen ti espwa, mwen di ti espwa paske ke sa poko fin sa nèt, paske ke mesye yo vini avèk de twa polisye an plis, de twa kenyen an plis, men èske se sa ki pral pèmèt ke m ta ka di rezilta popilasyon Latibonit la ap chèche k ap fè l vini, nou pa konnen. Donk, nou te ka eseye gade si n te kapab jwenn yon responsab nan lapolis nan ki ta ka di nou kisa sa ye, sa k ap fèt lan, dispozisyon k ap pran yo, kisa ya ye, ki espwa moun nan Latibonit la kapab genyen pa rapò a dispozisyon k ap pran yo. Nou swete ke nou jwenn yon responsab nan lapolis lan ki te ka pale avèk nou, paske nou aprann ke genyen de twa vwayaj ke elikoptè fè, pote materyèl, ekipman avèk resous imèn, vini ranfòse sa ki gen nan Latibonit lan. Nou swete ke sa kapab bay yon ti rezilta. Ann chèche wè si n te ka jwenn yon responsab nan lapolis nan Latibonit ki te kapab kanmenm pale nou de sitiyasyon sa a nou di w ki ape devlope nan ba Latibonit lan. Natirèlman, li enpòtan pou n ta konnen sa k ap fèt, men li pa fasil non plis, paske jwenn moun yo, se pa yon bagay ki evidan. Donk, n ap eseye la pran kontak avèk yon responsab. M ap di w mèsi paske w gad video a jiska lafen. Rete la si gen update n ap tounen. Nou se Antèn Zen Nouvèl.